Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Videyo sa se pou ou menm ki ta renmen devni yon gwo aktè oubyen yon gwo aktris. Pa bliye ou sou chanèl Original Prod la. Abòne, pataje l bay yon lòt zanmi ou konnen ki enterese avèk domèn sinematik. Paske nou pral montre w nan yon ti tan kòman sa ka posib. Nou pral fè kè w kontan nan yon ti tan talè konsa. Paske rèv ou pral reyalize depi se chanèl sa w ap swiv. Gwo salitasyon pou ou ankò, nou salye w ankò, ou menm k ap gade videyo sa. Ou menm ki bezwen devni yon aktè, menm jan avèk tout aktè ou konn ap gade yo, tout aktris ou konn ap gade yo, ebyen nou pral esplike w kijan sa ka posib, kijan nou ka ede w reyalize rèv sa. Premyeman, tout gwo aktè, tout gwo aktris ou wè k ap fè yit nan moman an la, se pa konsa yo te kòmanse. Anvan yo te kòmanse, yo pa t gen level yo genyen an la. Sa vle di ou menm si w gentan nan domèn nan deja, pa dekouraje. Paske w ap rive kanmenm. Se kwè nan rèv ou, fokis, e konn sa w ap fè, w ap rive kanmenm. Nou menm, nou te kòmanse avèk zewo pou nou rive nan pousantaj ke nou ye jodi a. Si nou te dekouraje lè nou te nan 1, ebyen jodi a nou pa t ap kote nou ye a. Nan domèn sa a, gen anpil, anpil dekourajman. Si gen yon bagay ki plis ke dekourajman nan domèn sa a, m pa konnen. Premyeman, lè w ap lanse, piga w panse ou pral gen yon popilarite byen rapid. Piga w panse views pral vide sou ou byen rapid. Depi w panse sa, ebyen ou echwe. Menm si se 1 view, 2 view, ou fè satisfè. E pa janm dekouraje. Toujou travay pou bay bon bagay. Menm si ke ou gentan konnen ou poko gen anpil moun k ap swiv ou, ou poko gen anpil moun ki konnen ou sou rezo a, toujou fè sa w ap fè a byen. Toujou bat pou gen yon kalite imaj, kalite imaj la toujou bat pou li nòmal. Menm lè ou poko gen gwo bagay pou lanse, chache yon, petèt, menm si se ak telefòn w ap lanse, chache yon telefòn ki gen yon kamera ki nòmal. Sa vle di pou yo ka enterese avèk imaj la. Dezyèmman, pa pè kritik. Si w pè kritik, ou deja di ou pa ladan l. Paske premyeman, depi w nan bagay sa yo, kritik, se sa k pral mennen dekourajman. Imaj, depi w annik fè premye epizòd ou lage a, nenpòt moun ki jwenn li, w ap jwenn ankourajman, w ap jwenn kritik. Imedyatman yon moun di konsa, bon travay staff la, ou tou santi ou ankouraje. Imedyatman yon moun ta di, bon, kisa y ap fè la? La, dekourajman tou anvayi w. Ou tou santi ke, menm si w ta pral pran imaj demen si Dye ve, ou gentan santi ke ou pa ka al pran. Sa vle di, dekourajman an fè, fòk nou metrize sa. Pa fokis sou kòmantè. Menm lè m konnen ke nou p ap, m te ka di ke nou p ap annik wè kòmantè a pou nou lèse l konsa, n ap panse avè l, men pa fokis sou li. Moun sa k ap dekouraje w jodi a, demen si Dye ve, li gen pou l bezwen fwote avè w. Lè sa a, li gen dwa pa fasil pou li. Dezyèmman, toujou kenbe. Dezyèmman, lè ou nan yon twoup sinema, pou sa pa brize, pou sa pa kraze, se karaktè ki fè l. Nan twoup sinema, pa gen zanmi. Nan ki sans nou di w pa gen zanmi? Depi prensip twoup la gentan trase, pa gen afè zanmi m, entèl se zanmi m, li vyole lwa a, ke sa, li p ap tonbe anba pinisyon an. Non, pa gen sa. Depi ou nan patipri, ou nan twoup sa yo, ou nan patipri, ou mèt di ke ou pa ladan l. Pandan n ap pale a, pa bliye abòne, bay yon like, bay videyo a yon like si ou enterese avèk travay k ap fèt la. Nou menm, okòmansman, lè nou t ap lage videyo, nou pa t ka fè views. Lè nou fè, bon, pou m di w, lè nou fè 30 view pou pi gwo view, se kontan, se fèt nou konn fè. Men jodi a, gade avèk ki nivo n ap pase. Sa vle di fò pa dekouraje lè ou nan domèn nan. Epi tou, si ou nan yon twoup, lè fòsèman ou antre nan yon twoup, pou ou menm ki si w poko ladan l, lè w antre nan yon twoup, pa chache, se kòmsi m te ka di w se lajan ou pral fokis. Non, fokis sou popilarite a, fokis sou hit la pou fè. Chache, chache, toujou chache yon atis kòm modèl ou. Se kòmsi m te ka di w, w ap jwe, se pa fòseman imite w ap imite atis la, men ou chache yon atis kòm modèl ou, atis ou pi renmen an, ou bat pou prèske ou jwe menm jan avè l pou l enspire nan ou. Dezyèmman, lè w ap jwe nan yon twoup, oswa w ap pran imaj, ou menm ki renmen sinema e ou timid, toujou fè se kòmsi ou nan reyalite a. Mete tèt ou nan reyalite a. E pa bliye nan fen videyo a nou pral ba w kijan w kapab antre an kontak avèk nou pou nou ede w devlope talan ke ou gen lakay ou, ke ou pa konnen, ke ou konnen tou, ke ou pa jwenn kote pou devlope. Nou pral ba w nimewo telefòn nou ke w ap jwenn nan deskripsyon videyo a, n ap kite l pou ou tèks nou. Sa vle di ke nou gen yon nouvo casting ke nou pral fè la, yon nouvo seri ki pral soti ki se Le Karma. Le Karma sa se moun li pral manje. Mwen di nou sa. Si ou ta renmen patisipe nan seri sa, ou kapab kontakte nou. W ap ka patisipe avèk nou san ou pa bezwen yon goud pou pi piti. Ou pa bezwen yon goud pou pi piti. Paske n ap ede w, se yon bagay gratis, se talan w li ye, nou pa ka fè w peye pou pran l. Se kòmsi nou, si w prive de talan w, nou pral mete sa piblik pou ou. Ou kapab kontakte nou, w ap desann nan espas deskripsyon an, w ap wè kote nou kite nimewo a, ou kapab ekri nou. Pa bliye, pye kout pran devan. Pye kout pran devan. Paske si m te mwen menm ou menm ki gen posiblite pou patisipe, m t ap tou fè sa kounye a. Men, fò m di nou, seri Le Karma p ap soti sou chanèl sa. Se sou chanèl Ben Prod 12K l ap soti. Sa vle di ou gen enterè ou menm k ap tann feyton sa pou w al abòne avèk Ben Prod 12K pou travay la ka plis avanse toujou. Paske nan domèn sinematik ou pa janm fin rive, si se tantant ou ka jwenn abòne, l ap pi bon pou ou. Pa bliye lè w fin abòne aktive ti klòch notifikasyon an. Like videyo a, kite yon kòmantè pou di sa w panse e pataje l bay yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki enterese avèk jan de videyo sa yo. E lè w like videyo a, l ap bon pou nou, YouTube ap wè nou enterese ak videyo a, l ap pataje l bay plis zanmi, bay plis fanmi toujou. Se konsa ou kapab ede nou. Ebyen se la nou vle mete yon fen nan videyo a. Nou gen pou nou vin avèk lòt videyo pou ou ki pou ankouraje w, ki pou ba w fòs pou w kontinye nan domèn sinematik la. Paske li pa fasil, li pa fasil e an menm tan li difisil, sa pral depan de kote w tonbe a. Pa kite moun k ap grapyalize w di ou p ap rive. Nou menm tou nou sibi sa, nou sibi de sa. Moun ap pale anpil e dekourajman konn pran nou pou nou byen di w, men Bondye konn ba nou fòs. Nou priye Bondye e Bondye ba nou fòs pou nou avanse. Sa vle di sa fè mwen menm konsèy mwen pou ou jodi a, se pa dekouraje. Menm si ou te gen 2 abòne, 3 abòne, demen si Dye vle li ka 1 milyon, li ka 100 mil. Pa dekouraje. Pa fokis sou ke lajan. Epi sinematik la tou, se yon domèn ki bay anpil kòb. Nou konn sa. Se yon domèn ki bay anpil kòb. Imedyatman ou nan domèn sinematik, ou rive makach palo w ap bèl timoun, w ap bèl ti gason oubyen bèl ti nègès. Se la nou mete yon fen nan videyo a, n ap kite yon ti bout pou w ka swiv kijan yon ti repetisyon te ye. Mèsi. Se zanmi pa w Original. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a. Mèsi. N ap kontre nan yon lòt videyo. Pale m pa gen pwoblèm cheri. Mèsi. Ok. Men m pa t janm ko fè yon chwa de moun nan. Men se pa imedyatman ke ou vini kote m nan pou m aksèpte w, pou m kouri di w wi m pral lage pitit fi m nan nan men w. M pral pale avèk pitit fi m nan, epi aprè sa, m ap gentan pale avè w pou m di w egzakteman kisa k ap fèt. Mwen kontan jan w di an, ou pa ka kouri wè m pou w asepte. M dakò. E anplis, m kwè ke ou p ap desi de mwen. Tout sa m di w yo, m pa vin kote w pou m pase kote w pou m fè pitit fi w la soufri. Si toutfwa ke mwen t ap fè pitit fi w la soufri, mwen pa t ap vin kote w, mwen t ap al kote l dirèk.